Salut tout moun, kòman nou ye? Se Babou Kreyòl ki antre lakay ou jodi a back avèk yon nouvo videyo. Pa rapò a tit la, ou wè de kiyès nou vin pale w. Jodi a videyo sa nou fè l se pou Fhaen Family Squad. Kote ke moun sa yo sou YouTube lontan e yo gen yon vi piblik kote ke tout moun kapab opine pa rapò a sa k ap pase nan lavi yo, malgre yo pa janm di vrèman kisa k ap pase nan lavi yo. Fanmi sa a se yon fanmi ki toujou pote bèl konsèy pou nou. W ap gade Haen, Haen pa janm pa gen yon konsèy pou fanatik li yo. E gen anpil moun ki retwouve yo, spesyalman mwen menm, mwen retwouve m nan konsèy Haen toujou pote e m swiv yo vrèman, m kòmanse reyisi. Donk, gen anpil fanatik ki di se bòz. E lè n ap swiv, e lè Fhaen ap fè videyo, li fè konnen ke li pa bòz. Se tèlman anpil moun konn vin avè bòz sou entènèt la, sa fè lè nou nan reyalite vrèman, nou pa ka kwè nou nan reyalite. Timoun, maten an m monte sou Instagram Fhaen Family Squad, men sa m wè. Fhaen pa gen yon foto. Bagay la sanble reyalite. Paske Fhaen ta sanble genlè se konplo yo, yo retire tout foto yo gen sou Instagram. Bagay la sanble reyalite. E lè w ap gade sou TikTok, w ap wè sa Fhaen poste. Ann al swiv. I don't wanna lose control. Nothing I can do anymore. Si n ap gade tout videyo a, n ap wè bagay sa pa yon bòz. Kòman Fhaen ap kriye sou TikTok, l ap eksprime santiman l, e de pòs ke l ap fè ankò. Sou Instagram, li pa gen foto, li retire tout foto l. Antouka, Fhaen Family Squad, m swete nou aranje sa nou gen an e m ap priye pou Bondye fè nou rekonsilye paske nou gen yon bèl pitit. So, si ou te renmen videyo sa, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou nou, di nou sa ou panse de videyo a. Envite fanmi ou, zanmi ou vin abòne a chanèl la, ou p ap regrèt.